Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, mes frères et sœurs, e yon lòt fwa ankò, nou vrèman kontan pou nou rantre lakay ou pou nou pote yon emisyon tou nèf. Yon emisyon ou pral tande pour la première fois, e se pou rezon sa a, donk, nou rantre lakay ou e pou nou pote vrèman yon emisyon biblik. E yon emisyon, donk, ki pral ede w e pou konprann e vrèman lanmou Bondye, e pou konprann kòman e lanmou Bondye ap travay nan ou menm ki kwè nan Jezi. Nou pa konn rantre nan emisyon sa a san ke nou pa al chèche fòs ak kouraj e lakay Bondye vivan nou an, e nou pral priye ansanm. Dye Toupwisan, bon Papa ki anwo nan syèl la, nou egzalte non w, nou glorifye le nom de notre Sauveur nou an, Jezikri, e ki vrèman ban nou yon lavi etènèl, yon lavi e ki p ap janm fini. Nou di w mèsi, Dye Toupwisan, pou gras ou. Nou di w mèsi pou amou w. Nou di w mèsi, Dye Toupwisan, pou tout sa ou fè nan lavi nou. E nou leve pèp ayisyen e k ap monte yon mòn pa do, Dye Toupwisan. O, n ap mande Letènèl Dye mizèrikòd e pou fè yon entèvansyon imedya e an Ayiti, Dye Toupwisan, paske e nou bezwen vrèman yon break, nou bezwen e vrèman yon break, Dye Toupwisan, paske pèp la vrèman pa kapab ankò. E nou menm vrèman k ap priye, ou konn kè nou. E nou priye w, Dye Toupwisan, pou vizite lopital yo. Gen moun nan moman sa k ap soufri. Gen moun ki nan sal operasyon nan moman sa ki bezwen yon touche. Nou konnen ou toujou fè l, Dye Toupwisan. E nou toujou vrèman e mete anpil espwa nan ou menm, ou pa janm fè nou defo. Se pou sa, Dye Toupwisan, nou p ap janm bouke priye w, nou p ap janm bouke di w mèsi. E nou priye w konsa, dans le nom précieux Pitit ou Jezikri, ki viv, ki rèy dèzaprezan e ajamè, se pa pou jodi a sèlman, men se pou tout tan e se pou tout letènite. Amèn. Les dimensions progressives de l'amour de Dieu. E vrèman nou jwenn tit emisyon sa a nan 1 Jan e chapitre 4 vèsè 9. E nou pral pote yon emisyon biblik pou ou menm e k ap koute nou. E nou pran vrèman e yon ti tan pou nou di w mèsi paske ou abòne avèk chanèl la. N ap salye tout nouvo abòne nou yo, n ap salye tout ansyen abòne nou yo. E n ap mande vrèman pou Bondye ranpli w avèk gras ak benediksyon. E Bondye ka fè l nan kèlkeswa sikonstans vrèman w ap travèse a, Bondye kapab mete w deyò. E vrèman nou konnen gen anpil moun e ki vrèman ap soufri, ap ret tann papye nan imigrasyon. E vrèman nou konnen vrèman Bondye kapab ede w e vrèman pou jwenn e kat travay la w ap chèche a, pou jwenn rezidans la w ap chèche a, ou menm ki aplike pou citizenship, e nou kwè Bondye ka fè l. E nou p ap janm sispann di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou deja yo, e nou p ap janm dekouraje e chèche prezans Bondye. 1 Jan chapitre. 4. 4, vèsè 9, men ki jan Bondye fè nou wè jan li renmen nou, Li te voye sèl Pitit li a sou latè e pou l te ka ban nou lavi. Vrèman, tit emisyon nou ankò maten an se Les dimensions progressives de l'amour de Dieu. E vrèman, pa gen moun ki ka mezire lanmou Bondye. Bondye se lanmou menm li ye. Lè ou renmen frè ou, lè ou renmen sè ou, ou gen lanmou Bondye nan ou. Pa gen moun ki ka gen renmen nan li si Lespri Bondye a pa nan li. Vrèman nou toujou eksplike sa trè byen, emisyon nou pote lakay ou, se emisyon biblik ki pral ede w pou konprann kisa renmen yan ye, nou pale de renmen e ki soti egzakteman nan Bondye ki se agape love. Lanmou agape a e se yon lanmou vrèman ki sòti dirèkteman nan Bondye. Tout lòt lanmou yo e se tanporè yo ye. Tout lòt lanmou yo vrèman yo pa la pou lontan. Men lanmou Bondye a vrèman li pap janm fini. Se sa k fè vrèman e nou pap janm ka fin bouke pale de lanmou Bondye. E Labib pral eksplike w vrèman kisa lanmou an ye, mes frères et sœurs. E 1 Jan chapitre 4 vèsè 7 a 8, Mezanmi, se pou nou yonn renmen lòt, paske renmen sòti nan Bondye. Ki kote menm renmen an sòti? Renmen an sòti nan Bondye. Se pou rezon sa a nou genyen e vrèman yon obligasyon pou nou yonn renmen lòt, paske lè nou yonn renmen lòt, Bondye fè yon sèl avèk nou. Li di moun ki gen renmen nan kè yo, se pitit Bondye yo ye. Ebyen, sa vle di, si w pa genyen renmen nan kè w, ou pa pitit Bondye. Si w pa gen renmen nan kè w, ou pa konnen ki moun Bondye ye. Èske w konprann pawòl sa yo? E nan vèsè 8, li di moun ki pa gen renmen nan kè yo, yo pa konnen Bondye, paske Bondye se renmen an menm li ye. Sa vle di, pou gen vrè renmen an nan ou, ou sipoze se yonn ki kwè nan Bondye. Ou sipoze se yonn ki mete tout konfyans ou nan Bondye e dayè, depi vrèman ou genyen konfyans ou nan Bondye, ki gen tout pouvwa a, renmen an li otomatik nan ou menm. Renmen an vrèman e ou pa ka pase sou kote paske lan paske konfyans ou nan Bondye ap etabli yon lanmou vrèman nan ou menm. E nou toujou pale de sa, si ou pa konnen Bondye, ou pap genyen renmen sa nap pale a nan ou. Sa vle di pou gen renmen sa, pou kapab renmen yon frè w, pou kapab renmen yon sè w, il faut que ou gen lanmou Bondye nan ou menm. Vrèman chak fwa nap pale de lanmou, nou genyen vrèman yon kontantman kap debòde. debòde andan nou. Nou santi vrèman nou gen yon bagay nou pa kapab eksplike Bondye mete nan nou, e se sa k fè nou genyen fòs pou nou pale de lanmou, nou genyen fòs pou nou pale de Bondye, epi vrèman lè n ap pale bagay sa yo, nou santi vrèman gras Bondye miltipliye nan lavi nou. Nan 1 Jan 4 vèsè 10 a 12, men ki sa renmen an ye, Se pa nou menm ki te renmen Bondye. Tande wi, se pa nou menm ki te renmen Bondye. E si nou pa t genyen kapasite pou nou te renmen Bondye, ebyen se Bondye ki renmen nou avan. Hein, se li menm pito e ki te renmen nou. Hein, ki te voye Pitit li a e pou nou te ka resevwa padon pou peche nou yo gremesi Pitit la. Men ki sa renmen an ye. Se pa nou menm ki te renmen Bondye, se li menm pito ki te renmen nou, li te voye Pitit li a pou nou te ka resevwa padon pou peche nou yo gremesi Pitit li a. So sa vle di lè n ap pale de lanmou Bondye a, lanmou Bondye a Se pa sèlman yon bagay pou w di nan bouch. Se pa sèlman yon bagay pou w repete. Lanmou Bondye a, li mache pa aksyon, li mache avèk aksyon. Paske, pou Bondye te montre nou li renmen nou, li voye yon sèl Pitit li a vin mouri, pou mwen menm avèk ou ki kwè nan li te kapab jwenn padon pou peche nou. Kòmsi depi w jwenn padon pou peche w, sa vle di ou deja genyen yon lavi etènèl, yon lavi ki p ap janm fini. Li di, Mezanmi, si Bondye renmen nou konsa, nou menm tou se pou nou yonn renmen lòt. Li di si Bondye renmen nou konsa, nou menm tou nou sipoze nou yonn renmen lòt. Tande wi, li di pèsòn pa janm wè Bondye. Kesyon nou pral poze ou, èske ou wè Bondye deja? Hein? Non. Labib fè mwen menm avèk ou konnen pa gen moun ki janm wè Bondye. Si nou yonn renmen lòt, Bondye fè yonn ak nou. Si nou yonn renmen lòt, Bondye fè yon sèl avèk nou. Sa vle di, hein, Bondye a, se lanmou an menm li ye, hein, lè nou yonn renmen lòt, Bondye li vin abite andan nou. Bondye li vin e vrèman e abite nan nou, li fè yon sèl ak nou. Enhen, e konsa n'a renmen tout bon jan Bondye renmen nou an. Lè Bondye fè yon sèl avèk nou, sa vle di nou pral renmen frè nou an, enhen, menm jan Bondye renmen nou an. Pliske Bondye avèk ou, pliske Bondye ap viv andan w, e li ba ou kapasite pou renmen frè w epi pou renmen sè w. E w ap renmen frè w la avèk sè w la menm jan Bondye renmen nou. Mes frères et sœurs. E Jan chapitre 4 vèsè 13 a 16. Li di nou konnen nou fè yonn ak Bondye, Bondye fè yonn ak nou paske li ban nou Sentespri li. Sentespri a fè mwen menm avèk ou konnen nou fè yon sèl avèk Bondye. Pliske ou genyen Sentespri Bondye ki nan ou, e sonje, Sentespri sa a ki nan ou a se yon pwomès Jezikri te fè avèk disip yo lè l te sou latè. Li di li gen pou l ale. Li te di nan moman e li t ap prepare l pou l te monte nan syèl la, li di li gen pou l ale, men l ap voye yon konsolatè, e pou gide nou, pou mache avèk nou, pou ede nou nan tout sa nou genyen pou nou fè. Se Sentespri a. E nan vèsè 14, li di nou menm, n ap di sa nou te wè. Papa a voye Pitit li a pou delivre tout moun. Hein? Jezikri vini pou lemonn antye kapab jwenn lavi, pou lemonn antye kapab sove. Men, lemonn antye genyen yon responsabilite pou yo aksepte Jezikri kòm Sovè pèsonèl yo e delivrans sa a Jezikri te pote pou yo a, yo genyen pou yo resevwa l. Men avan, yo sipoze vrèman aksepte Bondye avan. Moun ki rekonèt Jezikri pou Pitit Bondye a, Bondye fè yonn ak yo. Hein? Ou sipoze kwè nan Jezikri, ou sipoze rekonèt, ou sipoze vrèman e kwè ke Jezikri se Pitit Bondye a. Enhen, yo fè yonn ak Bondye. Nou menm, nou konnen jan Bondye renmen nou, nou kwè se vre. Hein? Konfyans ou gen nan Bondye a, li fè w konnen Bondye renmen w. Li fè w konnen Jezikri se Pitit Bondye li ye. Se Jezikri Bondye te bay pou nou menm ki kwè pou nou te kapab genyen lavi. Pa bliye mes frères et sœurs, n ap pale de lanmou agapè. Hein, lanmou agapè la, se yon lanmou ki la pou tout tan paske se Bondye ya menm lanmou sa a ye. Nan 1 Jan chapit 4 vèsè 17 a 18, li di nou konnen Nou renmen Bondye tout bon, Bondye nan li, li p ap vrèman gen kè kase pou jou jijman sa a. Li p ap gen kè kase paske li genyen Bondye nan lavi l. Lè Bondye nan lavi w e tout perèz ou genyen hein tout pèrèz ou yo sipoze ale paske nap viv nan lanmou tankou Jezikri tap viv hein lè ou gen Bondye nan ou menm ou gen lanmou Bondye a nan ou hein kè ou pa gen dwa kase pou jijman ki genyen pou vini. Sa vle di si kè w kase, hein, pou jijman Bondye, sa vle di ou se yon moun ki lwen Bondye. Nan vèsè 18, li di, kote ki gen renmen, pa gen kè kase. Tande wi, kote ki gen renmen, pa ka gen kè kase. Okontrè, lè nou renmen toutbon, si kè nou te kase, li pa kase ankò. Lè nou gen Bondye nan lavi nou, sa vle di se kè kontan nèt ale. Se kè kontan nèt ale. Sa pa vle di vrèman p ap gen traka. Sa pa vle di p ap gen difikilte, paske yon moun ki kretyen, ou dwe soufri. Lè w ap soufri, ou separe e soufrans Jezikri yo. Sa vle di soufrans ou e a la dènye e moman lè Jezikri retounen, soufrans sa yo pral tounen glwa e pou ou menm. So, li di konsa, yon moun e ki pè toujou, li poko fin renmen nèt paske ou pè chatiman. Ou pa sipoze pè chatiman. Si w wè ou gen yon perèz pou chatiman, si w wè ou gen perèz pou tribilasyon w yo, si w wè ou gen perèz pou sa levanjil ap fè w pase, sa vle di ou pako fin gen renmen Bondye a nèt. E se chèche Bondye, priye, jene, chèche Bondye, epi Bondye ap ba ou tout sa ki nesesè pou rete nan pouvwa Bondye. Nou te kontan pou nou te vini avèk sa a pou ou e nou pa ap fè emisyon sa a twò long e nou di Bondye mèsi paske Bondye pa janm lage nou, li toujou la avèk nou. Nou priye ou frè m ak sè m yo pou abòne avèk chanèl la, ankouraje yon frè, yon sè pou vin abòne e se konsa ou kapab ede nou pou nou pataje pawòl de Dieu partout et ailleurs dans le monde entier. Merci.